Prezidan Jovenel ki se prezidan Ayiti an deklare pou ke ou menm k ap viv Ayiti kontinye bwè ti te w pou kapab pwoteje tèt ou kont kowonaviris, lopital Sen Lik se youn nan lopital ki twouve l nan kapital Ayiti ki pa ka resevwa moun ki gen kowonaviris ankò paske yo pa gen ase kabann. E twazyèm pwen ke n pral diskite ki se youn nan pwen ki pi enpòtan yo, se ke Repiblik Dominikèn deklare ke y ap sispann dyalòg yo avèk Ayiti si gouvènman Ayiti an pa deklare ofisyèlman ke yo sispann avèk konstriksyon ke y ap fè nan bò rivyè Masak ki twouve l nan Dayabong. Pran ti chèz ba w, kwaze pye w paske nan videyo sa nou pral ba w bon jan detay sou plizyè pwen ki konsène w etank Ayisyen oubyen ki konsène Ayiti. Ann ale! Hey, kijan w ye? M espere ke w anfòm, m ap di w bonjou, bonswa, sa depan de a kilè ke w ap gad videyo sa, se Ricky Haiti ki antre lakay ou, e se toujou avèk anpil plezi, kè kontan pou nou reyini ansanm avè w dèyè ekran sa pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit, paske se misyon sa ke w ba nou. Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Men si se premye fwa w vizite chanèl sa, si se premye fwa w ap gade videyo nou, ou poko abòne, sèl fason ke w ap kapab fè pati de gran fanmi sa ki se Ricky Haiti, se lè w deside kounye a la menm, klike sou ti bouton wouj sa ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè m pibliye yon videyo. Paske nou detèmine pou n kapab motive w, oryante w, men sitou enfòme w de tout aktyalite k ap pase kèlkeswa rakwen ke l ye isi lan Sendomeng, n ap pote l pou ou depouse Ayisyen kèlkeswa kote w twouve w nan mond lan, paske Ricky Haiti, nou se gran fanmi an. Anben san pèdi tan nou pral pase avèk sijè ke nou pot pou ou pou jodi an, enstale w byen, n ap vini kounye a. Yon sijè k ap fè anpil pale anpil nan dènye tan sa yo ann Ayiti, kwak li gen plis ke yon lane atravè tout mond lan, se koze kowonaviris. Kowonaviris, se maladi k ap fè anpil pale anpil, k ap fè ravaj atravè tout mond lan, e selon tout enfòmasyon yo ta lese konprann ke sitiyasyon an kòmanse dejenere nan peyi pa nou ki se Ayiti. Ebyen, prezidan nou, prezidan Jovenel Moïse, li deklare ke l konn sekrè a. De ki sekrè prezidan ap pale w, n ap envite w swiv, konprann, tande. N ap vini kounye a. Ankò m ap di nou, m konnen frè m, sè m k ap viv lwen, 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 lwen yo. Moun yo toujou bay yon seri de non tèt chaje yo. M ap di nou m konn ti sekrè a. Pawòl pale, pawòl konprann. Zafè te a, m konn nou bwè ti te nou anpil. Pa bliye kontinye bwè ti te nou. Paske rezilta yo, se nati a, pafwa se li k konn. Si majorite peyi atravè mond lan ap fè tout sa yo konnen kou mèt Janjak pou ke yo kapab jwenn yon solisyon oubyen jwenn yon souf avèk maladi a, nan chèche vaksen, chèche anplwaye tout metòd ke yo konnen, men prezidan peyi pa nou, nou pa konnen èske y ap chèche vaksen, èske y ap chèche lòt metòd, men youn nan sekrè ke prezidan an pataje, se kontinye bwè te w pou kapab pwoteje tèt ou kont maladi an. Sitou ou menm k ap viv lwen, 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 lwen yo. Antouka, èske te a fè efè l, èske te pa fè efè l, nou pa ka di w, men sèl sa ke n kapab atire atansyon w, se ke youn nan lopital nan kapital la ki se lopital Sen Lik, li pase pa evènman sa a, li pa gen kabann ankò. N ap envite w tande enfòmasyon, eksplikasyon ke youn nan pèsonal lopital la t ap bay avèk yon jounalis ann Ayiti. Swiv. Nou resevwa an mwayèn yon kenzèn de ka, de malad ki vini dan dè zeta trè grav, trè kritik, ki gen detrès respiratwa, ki pa ka respire, epi ki bezwen anpil oksijèn. Wi, pa rapò a nonb de ka nou resevwa kotidyènman, nou sichaje paske nou dispoze ke de 110 kabann. O debi, nou te avèk 80, o fur e a mezi, tan nou wè gen anpil malad k ap vini e ke nou resevwa anpil referans tou nan lòt sant ospitalye ki nan anviwònman nou, ok, nou oblije ogmante kapasite nou. O fur e a mezi, nou soti de 80, nou pase a 100, e nou menm, lè nou wè ke demann lan ap ogmante toujou e gen difikilte pou moun yo ale nan lòt sant ospitalye, nou oblije ogmante l a 10 li anplis. Men malerezman, espas nou an pa ka pran 110 li, vwala, 110 kabann. E malerezman, espas nou genyen an, disponibilite nou an pa ka pran plis ke sa. Donk nou rive a kapasite maksimal nou. Donk se te pou sa, kòm nou te gen 110 pasyan e yè, e malerezman sa te vin mete nou nan enkapasite pou nou resevwa moun toujou. Donk olye pou yon malad te vin la kote nou pa ka resevwa l pou nou ba l priz an chaj kòrèkteman e rapidman, nou te oblije fè yon nòt sòti pou nou te ka di yo pou yo oryante yo vè yon lòt sant k ap asire priz an chaj. Èske sa rive de ka. Nou resevwa yo, gen moun ki mouri, se moun ki mouri avèk kowonaviris. Bon, byen si, ou wè done yo, MSPP menm pibliye, paske nou menm nou travay an kolaborasyon etwat avèk MSPP, ok. Done yo nou pataje yo, wi, gen de moun malerezman ki sikonbe avèk maladi an, ki vini dan dè zeta, nan yon eta ki vrèman grav, epi malgre tout priz an chaj ki fèt, e malerezman yo mouri. E gen de moun ki. Men si yo pa ta vini twò grav, grav. Wi, si yo pa rive nan yon eta kote ke yo gentan an detrès respiratwa, kote ke priz an chaj lan ka gentan fèt pou yo, wi. Byen si, an menm tan gen moun ki desede, men kantite moun ki arive sòti la an vi, yo depase de lwen kantite moun ki desede a, ou konprann? Donk sa se yon rekò pozitif. Wi, pozitif. Sur ce plan la, lopital Sen Lik satisfè de travay li ofri an. Paske nou pa ale, nou pa pote ankenn neglijans nan priz an chaj yon pasyan, depi pasyan vini, se sa k fè nou toujou mete aksan sou priz an chaj yo avèk staff nou genyen an. Epi, nou toujou, nou konnen ke baz priz an chaj lan se yon bòn oksijenoterapi. Nou menm la, nou toujou bat tout kote pou nou ka toujou genyen kantite oksijèn ke nou bezwen pou lopital lan ka fonksyone. Se sa k fè, nou pa vle ale odela de kapasite nou, nou pa vle ale odela de sa nou pa ka fè. Donk, kantite malad nou ka fè priz an chaj lan, se 110 malad. Donk nou rete avèk yo menm, avèk kantite sa pou nou ka kontinye bay sèvis lan e fè. Ou sot tande eksplikasyon ke youn nan pèsonèl lopital Sen Lik t ap bay avèk jounalis ann Ayiti, se yon sitiyasyon ki chak jou k ap pase k ap dejenere, k ap konplike, se yon sitiyasyon ke n pa konnen jis kote ke l ap rive, paske nou menm ann Ayiti nou pa gen tout resous, tout kantite lopital ke lòt peyi yo genyen. Anbyen, apa de konsèy ke Prezidan Jovenel bay la ki se bwè te nou, wi te a kapab itil vrèman, men nou menm nan Ricky Haiti, konsèy ke nou pap janm sispann ba w, se pran tout prekosyon ke w kapab yo. Prekosyon bazik yo, se itilize yon mask, sitou lè w nan lari, lave men w souvan epi pran distans ou ansanm avèk zanmi w, fanmi w, moun ke w fè anpil tan ke w pa wè, moun ke w pa konn kisa yo t ap regle nan dènye jou sa yo, pran anpil prekosyon. Men san pèdi tan n ap pase nan twazyèm pwen nou, se youn nan pwen ki pi enpòtan. Repiblik Dominikèn deklare ke y ap sispann tout dyalòg yo avèk Ayiti si Ayiti pa deklare ofisyèlman, piblikman, ke yo sispann avèk travay ke yo t ap fè nan bò rivyè Masak. Èske w tande koze? An nou fè w tande deklarasyon ke minis afè etranjè dominiken an, mesye Roberto Alvarez te fè bò kote pa l an Repiblik Dominikèn jodi an menm. Tande. Historia. El Ministerio de Relaciones Exteriores y específicamente la Comisión Mixta Bilateral Dominicana no asistirá a las reuniones de la Comisión Técnica que se acordó la semana pasada que se llevarían a cabo, pero no asistiremos hasta que el gobierno de Haití no declare públicamente que ha parado la construcción del canal. Muchas gracias. Ebyen, ou sot tande deklarasyon ke minis afè etranjè Sendomeng lan, mesye Roberto Alvarez sot fè pou l fè konnen ke si gouvènman ayisyen an pa deklare de fason ofisyèl, piblikman, ke yo sispann avèk travay ke yo ap fè nan bò rivyè Masak la, y ap sispann tout dyalòg avèk Ayiti. Ou ta anvi poze tèt ou kesyon, èske si Repiblik Dominikèn koupe tout dyalòg avèk Ayiti, èske Ayiti p ap peyi ankò? Èske n ap sispann viv oubyen èske n ap mouri? Tout kesyon sa yo nou ta kapab poze tèt nou kesyon. Anben jodi a m pa vin fè yon istorisite pou ou, men nou kapab atire atansyon, sa gen anviwon 2 a 3 semèn depi ke gouvènman ayisyen an kòmanse yon travay nan bò rivyè sa, menm jan ke Repiblik Dominikèn fè plizyè kanal deja nan bò rivyè sa ki twouve l nan Darabong, pou ke kanal sa yo kapab direksyone dlo a nan kote ke Dominiken yo genyen jaden, nan kote ke peyizan dominiken yo gen jaden, ebyen yo direksyone dlo rivyè sa a pou ke lè pa gen lapli, lè gen sechrès, pou ke rivyè sa a kapab kontinye alimante jaden yo, pou ke yo kapab toujou genyen manje. Ebyen gouvènman ayisyen an kòmanse avèk yon travay ki similè, men Repiblik Dominikèn santi yo menase, Repiblik Dominikèn santi ke Ayiti pa t dwe fè travay sa a, ebyen, aprè tout dyalòg, aprè tout bagay ke yo tante fè, yo deklare ke si gouvènman ayisyen an pa deklare ofisyèlman ke yo sispann avèk travay sa a, y ap koupe tout dyalòg avèk Ayiti. Nou menm, èske nou santi n menase? Nou pa ka di ke n menase, men lè nou konnen ke gouvèneman nou an, ekskize nou ekspresyon, yo gen twou nan manch, yo pa gen kolòn vètebral yo byen pozisyone, nou ta kapab di ke wi, sa se yon menas ke li ye pou Ayiti. Diplomatikman, tout deklarasyon ki fèt, li gon sans, li gon kontèks ki kache dèyè l. Minis afè etranjè dominiken an, mesye Roberto Alvarez pap jis fè yon deklarasyon konsa konsa, si l pa konnen ke li genyen Ayiti nan de pla men l, li gen gouvènman ayisyen an nan de pla men l. Li pap janm fè yon deklarasyon konsa si l pa konnen ke majorite ayisyen nan dènye tan sa yo fò yo antre Repiblik Dominikèn vizavi de enstabilite politik, ekonomik, sosyal ke Ayiti ap fè fas. Isit an Repiblik Dominikèn chaje avèk konpatriyòt ayisyen, ayisyen dwe antre vin achte paske an Ayiti yo pa deside pwodui anyen, Ayisyen dwe antre vin lopital paske lopital an Ayiti yo pap byen fonksyone, ayisyen dwe antre Repiblik Dominikèn vin etidye paske inivèsite an Ayiti yo pap byen fonksyone, dwe antre Repiblik Dominikèn vin fè anpil koze, vin chèche travay espesyalman paske an Ayiti anyen pap fonksyone. Antouka, se sa k pou rive lè ke gouvèneman ayisyen nou yo pa deside fè peyi, yo pa deside dirije peyi an nan bon chemen. Lè sa a, vwazen ap ka di sa yo vle, lè yo vle, jan yo vle, jan yo pi pito, paske yo konnen ke otorite ayisyen yo, yo gen twou nan manch. Èske se pa yon wont? Èske se pa yon frekansite? Èske se pa yon derespektan pou ke minis afè etranjè dominiken ap di ke si ayisyen, si gouvèneman ayisyen an pa deklare rapid vit, si ke yo pa deklare piblikman ke yo sispann avèk yon travay k ap itil Ayiti, y ap sispann tout dyalòg. De ki lakèl de dyalòg nou ta kapab di, men nou pa ka di l vrèman, paske otorite ayisyen yo, yo gen twou nan manch, otorite ayisyen yo, yo pa deside fè peyi, otorite ayisyen yo, yo gen sa y ap defann lakay vwazen an. Antouka, nou pa konn ki kote koze sa ap rive, nou sèlman remèt li nan men gouvènman ayisyen an pou ke yo deside yon lè pou tout bon pou yo deside mennen peyi sa a nan yon bon chemen ki se Ayiti. Antouka, vin kite nan kòmantè a kisa w panse de sitiyasyon sa a, paske otorite ayisyen yo, yo poko deside sispann avèk travay sa ke y ap fè k ap itil Ayiti, e otorite dominiken yo menm, se tann y ap tann pou otorite ayisyen yo fè deklarasyon pou di yo p ap kontinye travay la ankò. Ayiti twouve l tankou yon ti bebe, Ayiti twouve l tankou yon timoun, Ayiti twouve l tankou yon restavèk, Eskize m ekspresyon an, paske se ta kòmsi se Repiblik Dominikèn k ap dirije yo. Vin di nan kòmantè a kisa w panse de sitiyasyon sa a, se ap toujou yon plezi pou nou li, pou nou brase lide ansanm avè w. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Biwil pa ta sèl vil. Randevou trè pwochènman pou yon lòt videyo. Pa bliye Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive, e sèl fason ke w ap kapab fè pati gran fanmi sa a, se lè w deside klike sou ti bouton wouj sa ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la, pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. Pa bliye kowonaviris li prezan, si w pa vle pran vaksen, nou pap fòse w men itilize mask, lave men w souvan. Randevou a la pwochèn. Bondye beni w.